5 vye enèji ou ka pran nan moun ou nan relasyon avèk li ki ka anpeche w pwogrese. Gwo bagay wi. E ou ki te mande pou m M ap ranje chita m papa. 5 vye enèji ou ka pran nan yon moun ou nan relasyon avè l ki ka anpeche w pwogrese. Alò relasyon an li oblije amourez sèlman oubyen li ka pwofesyonèl, zanmitay? Li plis amourez. Relasyon m ap pale de la yo plis amourez. Ok, bay fi ak gason. Wi, bay fanm ak gason. Fanm ak nonm, an bon kreyòl. Wi, li plis sa. E lè w nan relasyon avèk, ou pa rantre nan relasyon avèk nenpòt moun. Ok. Premye bagay la, ansyen dèt kamik li yo, moun nan ka bèl epi li chaje ak yon pakèt ansyen dèt ke l dwe peye. Epi w al antre nan relasyon avè l, epi tout bagay vin tonbe nan dlo. Ou pa janm ka avanse. Ou ka gon bèl pwojè, ou gon limyè sou ou, epi ou antre nan yon relasyon avèk yon moun ki gon dèt kamik sou li. Moun nan konn bèl, epi l gon dèt kamik. Epi dèt kamik sa rann tout pwojè w tonbe nan dlo paske w nan relasyon avè l. Gen de moun ou kouche avè l, vi w tou stop. Paske gon pwoblèm li yo vin pwoblèm pa w. Men gen posiblite ou ka retire l. Ou ka koupe lyen an. Gen posiblite. Epi mwen klache pou pa sa yo m fè yo fasil. Gon pakèt jèn fi la ki ou konn jèn, ou kontre avèk yon moun, swa fi oubyen gason, ou antre nan relasyon avè l, li stop vi w. Men w ap bezwen gon gwo Mackenson deyò ki pou di w men sa pou w fè, men sa w dwe fè, men sa w dwe fè, k ap itilize yon sibstans sou ou, epi k ap fè yon travèse pou ou epi pou w libere. Ok? Ok. Dezyèm bagay. E malediksyon familyal avan w al mete bag nan dwat yon moun, chache konn kòman sa ye. Pa gen malediksyon nan fanmi, sa tankou divizyon. Sa ki malediksyon pou yon moun nan fanmi l, si w ap pral antre nan yon fanmi, tankou fanmi sa a, li gen divizyon, li gen jalouzi, li gen povrete, pa antre la. Paske viv ak moun sa a vle di viv ak tout bagay sa yo. Depi w wè fanmi moun sa a, gen malediksyon ladan l, gen divizyon, gen jalouzi, yo pa janm ka antann yo. Frè ak frè ap goumen, sè ak sè ap goumen, yo pa kanpe sou anyen, pa antre la paske malediksyon pral rale. Tout sa pral swiv ou. Yo pral swiv ou tou paske ou antre nan fanmi an. Yo pral vin swiv ou. Ok? Pa antre la. Vye enèji l te genyen nan ansyen relasyon l te pase. Majorite fanm kounye a, yo poko geri. Yo blese, yo anba depresyon. Donk fè relasyon avèk yo vle di fè relasyon ak bagay sa yo. Si yon fanm poko blese, li blese li poko geri. Li gen vye ide nan tèt li, vye panse. Ou menm ki vini nan relasyon avè l la, ou vin pran reta ki nan vi l la. Paske depi l poko geri, li toujou blese. Se ke l gen yon reta sou vi l, li pa vle avanse. Paske sa yo pa zanmi ak pwogrè. Ou antre nan yon relasyon avèk yon moun ki blese, fanm oubyen gason ki blese. Epi majorite la yo, yo poko janm geri. Sa k pi gwo mal nèg ki gen, bon, ban m di w, fanm renmen yon sèl fwa. Fanm pa janm renmen de fwa. Sa ka rive ou premye moun ki antre nan vi l la, l pa renmen w tou. Fanm renmen yon sèl fwa. Ou te ka premye moun, e pa ou l te renmen. Fanm renmen yon sèl fwa. Sa konn etone yon fanm pral renmen moun li renmen marye deja. Se tiye l rache l se moun sa l wè. Fanm renmen yon fwa, li pa janm renmen de fwa. Rès yo se jou, se kou di swa, kou di swa, kou di moman. Ou mèt wè 5 an, 6 an avè w la, l renmen w yon sèl fwa. Fanm pa janm renmen de fwa. Menm lè w wè l kite w, li tou la, l al jwenn lòt moun, li gen yon grenn moun ke l te renmen, se moun sa. Fanm pa janm renmen de fwa. Epi moun sa, lè l pase moun li te renmen an deja, li vin kite yon sikatris ki pa janm geri, epi sa rann li vin lou, epi ou menm tou ou pa ka pwogrese avè l, paske moun li te renmen an pa nan vi l, li p ap janm renmen w, menm lè w fè efò si. Ok? M ka avanse? Wi, ou mèt avanse. Nou prale la pi rèd. Yes. Kounye a, enèji paran. Si w nan yon relasyon avèk yon fi, paran l pa dakò. Ou nan yon relasyon avèk paran l pa dakò. Ou menm ou vle sa w vle. Depi w ap eseye, pa gen anyen fasil, anyen p ap janm fasil pou ou depi w nan relasyon avèk yon moun paran l pa dakò. Pa janm gen anyen ou fè avè l k ap janm fasil. Tankou m konn tande gen moun ki di, o, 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 ki mele m fanmi w pa, fanmi m pa, fanmi w pa vle. Depi ou vle m. Goumen l pral goumen ak vi l. Ni fi a ni nèg la pral batay anpil pou yo reyalize yon bagay paske gen yon enèji paran pa aksepte w. Kounye a, èske w panse otomatikman paran yo opoze pou fèt la, sa tou sisite yon ekip fòs negatif? Se enèji a k pa dakò. Enèji a pa vle w. Donk sa vle di pi bon bagay la. Sa konn rive w pa vin sou serye. Enèji a aksepte w wi pandan w pa vin sou serye. Epi ou vin sou serye. Li tou fè w rete. Wi, enèji a, ou vin sou serye, enèji a pa vle w. Gon bagay ki di enèji a sa ou pa plas ou pa la. Sa w di a e vre, gen nèg ki konn al fè 2 kou nan yon fi epi gade l gade l wè l ap damou, li marye, l fè pitit, tout bagay wi. Pandan e 2 kou l te vin fè wi. Jodi a gon pakèt bèl timoun deyò a gen moun k ap itilize enèji yo pou granmesi. Sa yo pa itil anyen. M jwenn anpil, anpil plenyen sou sa vrèman wi. Moun k ap mande pou ta ede yo nan sans sa. E nan aktivite 5 lan tou, nou te gen moun tou ki te vin apwoche w pou sa. Peye pou yo peye. Anyen gratis. Kon nou pa negosye lajan pou mèt la. Vi enèji advèsite gen moun ou nan relasyon se tankou se nan yon konpetisyon ou ye avè l. Pa janm antre nan relasyon avèk moun ou nan konpetisyon avè l. Sa w ye a fò l sa tou. Li pa nan depann de ou. Se pou l fè afè pa l. Konprann mwen? Depi w antre tèt ou nan yon jan de relasyon konsa, w pap janm pwogrese. Paske moun ou nan relasyon avè l la, nou pa gen afè pa se yon sèl nou dwe fè. L ap challenge avè w. L ap challenge avè w. Si w gen sa, fò l genyen l tou. Fò m achte sa tou. Si w achte sa, fò l achte l tou. Alòske depi nou genyen l, se pou nou. Si nou genyen l, se pou nou. Wi, e sa l dwe ye. Nenpòt nan nou k genyen l lan. Anben, lè w nan relasyon avèk moun sa, konsa w vin gon advèsè. Ou pap janm fè pwogrè avèk moun ki advèsè w nan relasyon. Ou konprann sa m di w la? Si m byen konprann pwofèt la, yon nèg ta sipoze fè de pratik avan menm kòmsi ou deside a yon fi ke w ap marye avè l. Bon, jodi a, tande pou nèg la tande m wi. Sa m ap di yo la reyèl wi pou ti blòdè yo. Pou nèg k ap plede pran fanm, sitou nèg ki atis ki DJ yo. Eskize m wi frè m. Padon. Misye gen lanmou dòmi la. M ap frape yo fò. Nèg ki atis ki DJ yo k ap plede pran fanm. Ok. Lè yo di w moun ki nan vi w nan antouraj ou gen enpak sou ou, echèk ou souvan depan de enèji sa yo ou kite bò kote w, ou ouvri pòt pou yo. Pou anpil nan nou, yo se ti pay epi nan nwit, ti pay nan lajounen epi nan nwit ti pay sa pral pete je nou. Espri ki mache avè w konn toujou fè w nan diskisyon jiskaske relasyon sa kraze. Sa di espri a pa vle sa. Mèt, ou konn gon moun ou renmen vre tounen w ap batay avè l, w ap goumen avè l, se enèji a ki pa vle relasyon an avanse wi.